Depandaman de nan lè ke w pral tande oubyen swiv bèl ti videyo sa ke Radyo Sen Michèl deside prezante w aprè anpil tan ap reflechi sou travay sosyete a yon pakèt moun ap fè e ke nou menm nou twouve ke li bon jodi a pou nou prezante w moun sa yo. E nou pa pral twò lwen, men n ap kòmanse nan yon seksyon kominal nan Sen Michèl de Latalay, nou konnen gen 8 seksyon. Moun ki envite espesyal la, nan prezantasyon l pral fè a, li menm l ap tou di nou ki kote nou ye jodi a. Men m ap raple w ke w sou paj Radyo Sen Michèl la e videyo sa a se pou ou ke nou fè l. Jan nou te di l la, nou gen avèk nou yon gwo potorik gason e kòm yo pa prezante moun ki gran, se li menm ki prezante tèt li. N ap mande l pou l salye oditè Radyo Sen Michèl yo epi fè yon kout prezantasyon pou nou. Alò, kontrèman a sa Loulou di, ti piti a, apranti a, elèv, toujou elèv la, se mesye Jean Baptiste Rosevelt, yon atis pent, agrikiltè, nou fèt nan ti pwen sa a, ki se yon pwen trè espesyal, limitwòf antre seksyon riral Latalay, nan kèk segonn la anba Loran nou bòne, aprè sa rès la se Lalomas. Sètènman nan travay otorite yo, yo vin rele isi a santrevil. Li pa menm, nou te rele l Digwa an dan letan, Sen Fransik la, gon pakèt gwòt anwo a. Men kounye a yo di santrevil. Donk sa di se la nou ye. Sen Michèl de Latalay, Mòn Idil. Vwala, se te yon kout prezantasyon e nou ka wè ak ki moun n ap pale depi nan prezantasyon an. Jodi a nou la pou nou prezante pèsonaj la apati de demografi a ou sot di nou kote ou soti de manyè jewografik nou gentan wè ki kote n ye nou nan ki seksyon nou ye la espesyalman kote n chita. An prensip nou nan seksyon riral Latalay, men si n ap di selon jan dènye dekrè ki te sòti pandan majistrati Lisette Casimir lan, nou nan santrevil. Santrevil, li pa gen pèsonalite, li bouk la, li seksyon yo, li tout bagay alafwa. Donk, jan w di l la, semble-t-il ke santrevil la fòme avèk plizyè seksyon kominal. Wi, chak seksyon genyen, yo gon pòsyon ladan l yo di se pou santrevil, epi l vin sòt yon sòt daglomerasyon. Li danjre kanmenm, pase l abite loupenn pwoletarya. Dakò. E an nou fon ti pale kounye a sou moun ki avèk nou an. Ou te pale talè a de yon atis pent, men nou konnen se pa sa sèlman. Avan nou antre nan tout detay yo, aprè atis pent lan, ban nou kèk lòt domèn ke w travay ki pral fè pati de tout entèvyou ke na pral genyen, tout demach, tout ti pale rale mennen vini ke nou pral fè talè pou oditè yo avèk telespektatè yo kap swiv nou, ka pral eseye konprann jodi a grandè moun ke nap prezante jodi a. Malgre ke w pran grandè a kòm yon petitès, nou pa gen pwoblèm ak sa, se sajès ou, nou felisite w pou sa. Men nap raple tout moun ke nou avèk nou yon gwo potorik gason ki avèk nou jodi a. Bon, m son fils de Saint Michel. Se avan tou yon privilèj. Nan reyenkanasyon sa yo te deside se la m vin fèt. M gon travay pou m fè. M travay tè. W ap wè bannann, w ap wè pwawo. Pi devan ou pral wè plis bagay toujou. Gen navè, gen konkonb. Epi, m se yon atis pent, tankou m sot di, penti la avèk agrikilti yo marye ansanm. Lè w leve maten bonè, w al nan jaden, ou chaje batri w. Epi w pral sou tablo a, kounye a ou pral fè dega. Ou ka rete jiska 5 è di maten ankò ou repedale. Men m son enkyè, m son fouyapòt. M renmen fouye patat, alò patat senbolik. Je suis en quelque sorte yon fouyapòt nan domèn espirityèl. Paske lòm, li fèt, li gen 97 pwen, 80, ann di 83, 93 pwen oubyen 97,3 pousan espirityèl, ezoterik, metafizik, mistik, lòt ti rès la k rete a se li nou ka manyen la. Si w wè w manyen men w rantre, sè ke se lenèji ki sikile. Se pa ti vyann nan, non. Donk se sa m ye. Tout vi m m pase l nan fè rechèch sa yo. Ap chèche konnen kiyès mwen ye, kote m soti, poukisa m la. Kisa m vin fè la. Donk an gwo se sa l ye, trè enbleman, m se yon apranti, m ap aprann tout tan. Yon foumi bouje la fò l di m yon bagay, pyebwa fè yon jès, poukisa van an fè direksyon sa a, kisa l vle di m, yon papiyon pase, ensidswit. Donk se, m pa konnen si n satisfè, nou ka elabore sou li toujou. Men se sa m te vle di an close-up oubyen an senbyoz. Donk, nou potko vle antre nan spirityalite a, men ou gentan evoke l deja. Donk, si m byen konprann, ou deside mennen yon mòd de vi ki spesyal e ke w kite l di w, eksplike w, ba w lòd, e lòd sa yo, si m byen konprann, ou egzekite yo sou tablo sa yo ke n ap gade la a nan videyo a? Byen si, byen si. Se sa ki pi gwo satisfaksyon an. Se paske lè m devan yon tablo, alò, lakou sa a, li pral an kèlke sòt rele dan le tan, se son primè, alò m kontan se Sen Michèl FM ki genyen l avèk ou menm Loulou. Wi. Se an kèlke sòt le jardin des ébauches. Ou di mwens nou ka fòmile jan nou vle. Tout tout ici est en ébauche. Nou parèt la lè n ap antre, nou wè eboch lakou a fèt. Pit dekoratif jan yo fèt, tout pyebwa k ap plante, se yon eboch ke l ye. N al anndan, nou wè tout ta, pa gon tablo k fini. Se leboch. Menm kay la poko fini. Se leboch. Paske, panse ke m ap gen pou m fè sètèn finisyon, men gen lòt moun k ap vini pou fini. E Donk, tout sa n ap wè la yo, yo pwograme e yo pa egziste konsa konsa, yo gon rezon ki fè ke se la ke yo ye. C'est une programmation, mwen menm, ann di ou menm, tout moun ki la a, foumi an, li pa ta ka yon aksidan. On towo tankou grand architecte de l'univers la pa ta ka fè nou pou l lage nou atè a aksidante. Nou gon misyon, se yon pwogramasyon, fò n swiv pwogramasyon an. E jodi a se yon jou espesyal pou m rankontre nou. Nou konn pale tout tan men nou pa t janm gen misyon sa. Se ke l te pwograme dans un programme. M kwè ke m te pwomèt ou prèske 10 ans de ça ke m ap vin la, men malerezman nou pa t janm vini. Ou pa t Lè sa nou te rankontre w nan yon domèn ji tamaren. E nou konnen ke peryòd sa pa peryòd tamaren, men e se paske peryòd la kanpe, kòman ji a ye? Èske ji a ka toujou la, menm si se pa piblisite ke n ap fè sou Radio Sen Michel, men e ji tamaren an, se ou k fè m premye bwè l. Dabò, jiskaprezan si m kontinye mande l, se ou k te ban m savè a, men m poko janm jwenn ji ke w te ban mwen an. Kote bagay dosye ji tamaren sa te soti? Ji tamaren an, li fèk kòmanse, se kounya. Nan ete a la, nou pral gen, se kounya l pral kòmanse. M sot montre nou plantil yo la, k ap grandi. E c'est un produit naturel ke lòm komen pa konnen. Ou konnen, nan gwo liv ke nou ap sèvi ki rele Labib la, se yon volim de lwa sakre, nan zòn Ezayi, Jeremi, nèg sa yo, yo di ke gran nèg la fè pye bwa yo kòm famasi pou ede nou. Ji tamaren se pi gwo famasi a. Se la l sòti, m t ap fè rechèch ladan l, m t ap distribye l. Men malerezman sitiyasyon peyi a vin fè ke nèg pa ka vwayaje, tout moun ki t ap fè, ki te an amon oubyen an konjonksyon pou n fè biznis bagay la mache, pou n edike pèp la pou l aprann konsome, yo pa ka la. Men mwen m rete la, si n ap gade se nan chan tamaren nou ye la. N a bay yon ti vi, pran kèk gous pou montre moun yo, se kounye a pral gen tamaren, sitou avèk positive feeling ki pral etabli la sou kote Laurent, se sa nèt, depi w bezwen trete tèt ou, vin la, w ap trete tèt ou. Ak tamaren, ak tout lòt bagay ki genyen dèyè l. Gon pakèt lòt bagay ankò wi. Pwavon an gen sekrè l. E gon yon ti tonton k rele navè la, menm fèy navè a, epi gwo bagay li ka fè. Ok, donk, sa vle di, n ap kite dosye espirityèl la, paske nou gentan fon ti pale de li, malgre nou pa bay twòp detay, e nou pa oblije bay plis tou, paske nou vle ede moun yo konprann pèsonaj la, yo kapab vizite w. Èske nenpòt moun ka deside vizite lakou sa a, e adrès ou, nenpòt ki lè, oubyen l oblije pran yon randevou? Bon, isi a nou. Paske jan n ap di a la, gen dwa gon kesyon ke moun yo vle poze tou, ke nou menm ke nou pa poze pou yo. Men èske w ouvè a tout moun? Trè ouvè, men sepandan, ajenda a chaje. Ou ka vini, si se pa fòt mwen m pa disponib, m ka pa disponib. Il fut un temps nou te tande moun ap pale de Sen Michel de Latalay ke ou tap pale de yon seri de gwòt ki egziste yo toujou la e kòman sa ye, kòman evolisyon an ye? Sen Michel son bwat de Pandò. Gen anpil sekrè nan Sen Michel. Anpil bagay pou n konnen, si yon moun bezwen, dayè si yon moun bezwen konnen kouman w fè la, Sa w ap chèche sou tè a, si w poko pase Sen Michèl, ou ka poko konnen l. Ok. Pa bliye nou gen Sen Michèl, nou genyen Sen Gabriyèl, nou genyen Sen Rafayèl. Yo fè yon triloji. Se yo ki alorijin, se yo k koupe kòd ombilikal, kòd dajan, se yo k anonse, se yo k doktè, se yo k bay sekirite. Di m sa fè. Si w konprann byen, yon nèg poko vin Sen Michèl, yon moun poko vin fouye, ou poko konn anyen ditou. W ap retounen ankò sou tè a. Donk, jan w ap pale a la, se tankou Sen Michèl jwe yon wòl fondamantal nan egzistans lòm sou glòb sa a. Li jwe yon wòl entrensèk, bazik menm, sou ekilib planèt la. Men, menm si nou pa t vin pou sa, pwofite di nou, kisa Sen Michèl vle di pou ou? An matyè de teritwa e an matyè de espirityèl. Ban nou tou lè de, si w kapab. Pou ou. Sen Michèl, si n pran pati primè la, an matyè de teritwa, m kwè se sèl komin ke w ka antre ladan l ou jwenn 9 pòt de sòti. Sen Michèl de Latalay. Sen Michèl de Latalay. Kote nou ye a la. Yes. Nou ka kòmanse enimere kèk. Ou gen Ènri, ou gen Sen Rafayèl, ou gen Machan Desalin, ou gen tout lòt yo ki vin konstitye 9 pòt de sòti. E 9 la se yon gwo senbòl ke l ye. E si w ta gen k neglije w redwi l ou redwi l a 7 paske l p ap desann pi ba. Li ka antre 8 e 7. Lè se 8 li se enfini an, mistikman. Lè se 7 se konpleksite ekstraòdinè. Donk Sen Michèl pa nenpòt. Se yon pwen santral ke l ye. Ou konnen, san w pa konnen, pou nèg yo dan sèten pwen, teknolojikman palan, ekilibre anlè a sèten satelit yo voye, menm si se pase yo pase Sen Michèl, yo oblije chache yon ti pwen kote pou yo fè yon ti kap, fè yon ti pwen. Yon kapti. Kapti. Paske ou gon pozisyon, ou jwe yon wòl nan pozisyonman nan glòb terès la. Santral. Ok. Se sa Sen Michèl ye. Menm jan nan domèn ezoterik e mistik, Sen Michèl Arkanj se le chèf de larme selès. Alò lè m di larme selès, m pa di l tankou moun k ap pale voye monte, bagay biblik, non, non. S'il y a un ciel, c'est qu'il y a un monde invisible, un monde incompréhensible. Nou ka wè l anwo, paske lè w nan yon avyon k ap pouse tras anlè yo, ou wè anlè a, anba a tankou anlè a. Sètadi, m pa konn si sa k anlè, ki sa k atè. Et ce qui est en haut est comme ce qui est en bas. Donk sa vle di. Donk sa pral depann de pozisyon w lan e kòman w konprann li. Wi. Li relatif. Donk lè m di syèl, m pa vle nan nosyon moun ap voye monte yo, syèl se anlè, non, non. Li ka anndan nou tou. Ok. Donk, jan w vle di l la la a, Sen Michèl Akanj se yon chèf nan lame selès la. Donk, se yon lame, èske nou ka di l diven oubyen se yon lame ki pa egziste pou nou paske nou pa wè l, oubyen li la nou inyore l, oubyen gen moun ki fè konesans avèk lame sa a deja? Men se sur nou soti ladan, nous sommes partie prenante de l'armée céleste. Men selon akò oubyen grad dimansyon ke nou ye a, nou se nou te sipoze pran dim e antre nan dimansyon sa pou nou tounen vin fè eksperyans imèn. Sen Michèl se yonn nan gran ki asande, ki fè pati yerachi selès la, epi l ap kòmande la pli grande armée existante dans l'univers, se lame selès. Lè n di lame selès, se pa ou wè pil chwal anlè a k ap vin a zam, non, non, mèt la. Yo la bò kote nou la, y ap dirije nou. Dayè se yo k pwograme rankont sa a pou n pale de yo. A bon? E gen de kesyon w ap poze, se yo k pral pouse w poze l. Dakò. Bon, Radyo Sen Michèl vin la e pa konsa, c'est une programmation. Pa gen aksidan nan plan nou ye a. Pa janm gen nan lòt plan, pa gen nan sa tou. Gen des coïncidences heureuses, sètadi de bagay ki pwograme, men ke nou menm nou pa rann nou kont, fò n rankontre. Radyo Sen Michèl rele Radyo Sen Michèl. Lè m ap tande l, li Sen Michèl FM, lè m ap wè pwogramasyon l, lè m ap swiv li, se, li gon kokennchenn misyon. Premyèman, li distrè moun pou l ba w, li ba w zouti pou kraze zo a pou jwenn mwèl la ladan l. Gen anpil moun ki ka petèt poko konnen Sen Michèl, sa se yon pwofesi m pral fè, m pa konnen, m pa nan staff la, m pa konn afè moun yo. Radyo Sen Michèl gen bagay pou l bay. Radyo Sen Michèl pral leve gwo dra ki bare Sen Michèl, ki fè menm moun Sen Michèl poko konn ki moun yo ye a. M swete yo à bon entendeur salut. Bon, nou pa t vini espesyalman pou n pale de Sen Michèl, nou te vini pou nou pale de yon gwo potorik gason, men ki deside de preferans fon ti pale avèk nou sou Sen Michèl. E nou sot pale demografikman, nou pale jewografikman palan, nou sot pale, nou antre nan yon lòt mond ki se mond espirityèl la, e ou di ke Sen Michèl se chèf, nou tout dakò, e ou di ke se li ki pwograme rankont k ap fèt jodi a, e ou di ke ou menm pèsonèlman, kòm moun k ap viv, ki respekte lanati ak anviwònman an, ou deside di jodi a gen anpil moun ki pa konnen sa Sen Michèl la ye, tandiske yo se moun Sen Michèl. E sa vle di kisa pou nou? Paske kòman moun nan pa konnen? Se lè w di pa konnen an, paske moun Sen Michèl, tout moun konnen yo se moun Sen Michèl. E lè yo rive Gonayiv, yo di mwen se moun Sen Michèl. Se petèt ke yo konn yo se moun Sen Michèl, men nou ta renmen pi klè, kòm se medya nou ye, n ap kesyone, sou ki ang, kòman w konprann lè yo di yon moun moun Sen Michèl? Kisa sa vle di? Pa egzanp, lè m di Basyani nèg Sen Michèl. Bon, zanmi m Basyani, mo konnen an, tout moun itilize l, men gen konnen ak konnen. Ok. Ou pa san savoir ke gon gwo towo ki te pase sou tè a, nan plan sa a, ki te di, Connais-toi toi-même, tu connaîtras l'univers et les dieux. Ou ka tradui l jan w vle. Nou ap viv nan yon bwase, nan yon labou la, pèsonn pa konn kiyès yo ye. E esansyèlman, si nou te konn ki moun nou te ye, nou pa t ap kite bout tè sa pou n ap pral pase mizè lòt kote. Nou t ap goumen pou n erije sa nou ta dwe erije ladan l. Lè w di moun Sen Michèl konnen, bon, se gen lekti a premye plan, demi plan menm, pa menm yon bon plan. Gen lekti total. Ou ka konnen yo lage w nan Sen Michèl, men w pa menm konn poukisa yo te lage w. Pa gen yon nèg ki fèt Sen Michèl ki fèt pou gremesi. Si w fè tènri. Pa egzanp, manman w gen dwa ak papa w, konsepsyon an fèt Sen Michèl. Li gen dwa fèt Ozetazini. Epi pandan pou te fèt la, pou soti deyò, epi w al fèt Ènri. Ou soti deyò Ènri. E pa pou gremesi, c'est une programmation, pa gen aksidan. Bon, pou moun Sen Michèl, pou mwen, pou yo ta konn kiyès yo ye, fò tout moun sa yo ta edike ezoterikman, mistikman. Dayè lekòl, yo pran pòz y ap ban nou anpil gagòt, yo pa edike nou ezoterikman, mistikman, espirityèlman. Dayè yo rele espiritis, yo pè sa. Yo konn ki moun yo ye, bon si w pa konn kiyès ou ye, w ap ere pou tounen la tout tan. San m pa koupe w, n ap vini dirèk. Sa vle di daprè ou pou n rezime e pou n fèmen paj sa a, se kòmsi w ta ka di ke yon timoun Sen Michèl ta dwe nan lekòl ke l ye a, fòk yo ta di l kiyès li ye, e fò l ta konnen sa Sen Michèl vle di pou li. Paske w ap di se nan edikasyon. Ou konnen depi w pale de li, mwen menm m ap vin sou li kanmenm. Donk, ou twouve ke lekòl la gon mank, e si se ou menm pa egzanp ki ta va fè edikasyon an, ou t ap mande pou lekòl yo fè l? Ou panse ke l t ap posib oubyen li ta dwe fèt? Bon, nan posib avèk ta dwe fèt, gen plizyè eleman nou kab balanse. Dayè, sistèm sa a, èske l ap edike moun pou konn kiyès ou ye? Ou di mwen y ap edike moun pou obeyi a sèten prensip, pou jis yon wobo. Men si se pa sa, fòk ta gen yon koursis nan lekòl yo pou aprann timoun nan konn sa l ye. Pou aprann èt imen an konn sa l ye. Lè n di timoun, ou gen dwa wè yon ti bebe konsa, li pi gran pase mwen avè w. Nan etap echèl evolisyon reyenkanik li, bagay konsa, li pi gran. Li tounen la, li mande, li te dwe tounen pou li vin fè yon eksperyans. Se yon eksperyans nou vin fè la. Se espri nou ye, nou tout se espri. Nou vin fè eksperyans lan la pou n aprann yon bagay. E pou n apòte yon bagay tou. Men gen de moun ki refize bay. Ou konnen de moun, ou wè lè w bay yon lanmen, ou bay nèg la lanmen, li lonje men l tou. Se de men kontre, se yon echanj ki fèt. Men gen de moun yo pare kwi pito pou lage nan men yo, yo refize bay. Se yon echanj li ye, yo voye nou pou n fè echanj. Pa gen moun ki konnen pase lòt la. Ou konn pa w, m konn pa m, ou gon jan ou ka bay li, mwen m gon jan m ka bay pa m lan, men tout pral met ansanm. Se poutèt sa, okenn youn nan planèt k ap woule yo, youn pa frape ak lòt non. Gon echanj k ap fèt. Bon! Radyo Sen Michèl, ou pral gen koze nan men w, paske dosye Sen Michèl sa, n ap oblije fon ti kanpe sou li, men m ap tou raple tout moun, toujou rete fan enkondisyonèl Radyo Sen Michèl. Branche l, tande l e gade l sou paj yo, paske nou gen paj YouTube nou ki aktif e nou gen paj Facebook nou tou. Jan w konnen l lan, nou sou tout rezo a. Dosye Sen Michèl la jodi a, mwen deside kanpe la nan non direksyon Radyo Sen Michèl la ki te deplase pou nou vin fè entèvyou sa a, men m pwomèt nou anvan lontan n ap gen yon ti bagay trè espesyal sou dosye Sen Michèl Arkanj lan e pati sa ki nan glòb terès la. N ap avanse kounye a. Alò, ou pa ka kouri konsa, monchè, fò m bay yon ti mosyon. Ah, ok. E fò w ban m yon ti mosyon. Wi. M di w Sen Michèl FM gen sipriz. Se lè w rete sou Sen Michèl FM. Ou gen dwa gen yon pwogram li bay ou pa renmen. Men fò w pa kouri al gavode, gon kote l ka rive epi bagay la pase san w pa rann ou kont li pase paske Sen Michèl an misyon. Sen Michèl FM an misyon. Li gon bagay li vin di. Se sa, èske se sa yo di w oubyen se sa w konstate? Bon, apati de tout sa m sot di w la, ou pral di m se sa yo di m, se kòmsi m ta di w m se yon pwofèt, m pa pwofèt. M sot ba w tout baz yo pou montre w si pa gen aksidan. Poukisa ta gon radyo Sen Michèl? Te gon pil ki te fèt avan wi, kote yo? Poukisa gon Sen Michèl FM ki vin la? Si l pa gen anyen pou l di. Pawòl la mande chèz. Ann ale. Nou nan lakou lakay ou e nou konnen ke lakou a gen plizyè fasèt. Èske w ap ba nou posiblite pou oditè yo eseye konprann tout sa ke w te di n talè a, navè, pwawo, kann, e banbou, èske w ap ban nou yon ti tan e nou menm nou t ap eseye gade ansanm pou oditè yo wè tout sa n te pwomèt yo nan entwodiksyon an e yo la vrèman nan menm lakou a. Anvan sa, m ap fè yon ti mizankontèks pou ou. Nou nan lakou Feu Sen Pyè Fleuryvaldy Jean Baptiste. Nan kafou Loran, ki bifike pou la Lomas, la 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 Okap, la tout pat. Nou anba Sen Fransik. Isi a gon ti non k rele Digo Aran. Yo rele l Digo Aran, men se Digo Aran. Paske dan listwa, nan plenn ou konnen k rele Deboche a, tout yo te konn fè endigo la. Plant ki bay endigo a, yo konn fè l. E Anglè yo ki se premye moun ki t ap mennen aran nan tout kote k genyen, yo te konn ap debake Gonayiv, Okap, te gen yon gwo vil, ansyèn vil anba a, yo te konn antrepoze aran. Se te yon gwo bagay. E nou nan yon zòn tou kote Endyen yo te konn ap deyanbile, e sa k fè nou fè anpil mayi isi. E tout moun Sen Michèl gon fasyès endyèn nan figi yo. Ok. Lakou sa a, kòm ou ka wè, se yon tè beni, jan n fèt la, gad jan konfigirasyon an. Li se yon ti pwen, se yon blòk kote tout dlo k vini, yo antrepoze la, men san yo pa deranje l. La sèl choz, fò l jwenn moun ki pou ede kire, ki pou kapte, ki pou jwe, ki pou sèvi ak avèk richès la. Paske richès, ou pa ka jwenn li konsa, an pran lò. Fò w al epire l, ou pran dyaman, fò w al epire l. Tout lòt yo, y ap di, fò w al epire l. Ou pa ka, sa se yon trezò l ye, se yon bagay espesyal. Pou mwen l espesyal. Anndan Sen Michèl. Talè a m sot di w Sen Michèl mon idil, sètadi, se kòmsi idil mwen se Sen Michèl. Se sa k fè tout kote m pase, pa gen anyen k fè m santi moun ke chita la Sen Michèl. Ok. E kòm mwen menm mwen te deside pa retounen sou kesyon sa, men w pale de Endyen e w pale de istwa, ou pale de Digo Aran, kote l soti, ki vin fè Digo Aran jodi a, e ou pwofite pale de pasaj Endyen yo nan anviwònman an, piske la, ou te vle ke jodi a, pandan n ap pale de lakou a, nou antre nan zafè Endyen. E ki rapò lakou sa a genyen avèk Basen Loran, piske nou nan Kafou Loran? E ki rapò ki genyen tou ant Endyen yo e Loran an? M ta swete Sen Michèl FM pran sann. Li ka fè yon premyè, yon dezyèm, yon kat, li ka rive menm 10 pati menm. Paske gen de bagay pou n al wè la a, pou nou, n ap mande nou, èske se te yon djòl vòlkanik, èske se yon bagay ki kreye konsa? Pou rive nan Loran, dayè lè w ap wè Loran jan kavite yo fèt, ti pisin natirèl yo fèt, se pa bagay de men imèn, se yon bagay se yon men kreye. E sa a soti trè trè lwen. E lakou sa, relasyon l ak Sen Michèl, avèk Loran, majè pati nan nou k la, se nou te leve nan Loran, nou benyen nan Loran, nou pran, nou bwè premye gout dlo nou nan Loran, nou aprann enpe bagay nan Loran, nou ka devlope l nan Loran. Loran pa nenpòt kwa. Loran se la, pa egzanp, si w wè yon mirè k genyen sou basen an, ki te fèt an 1929 pa lèzameriken, zòn sa se yon zòn ki te gen anpil gayak, anpil bwa presye. Lè yo koupe bwa yo, yo te oblije fè yon kaptaj pou aktive si ki te sipoze koupe bwa yo. Epi yo kapte dlo a, yo lage bwa yo nan rivyè a, bwa yo al ateri jis nan debouche kote vil la te ye a. E la yo ranmase yo epi yo anbake yo mennen kote y ap mennen. Sa di gen anpil bagay ki pou di. Se pou ti bagay piti. Mwen m fyè, m renmen tèt mwen, m renmen Sen Michèl, e m renmen tout moun ki renmen Sen Michèl. Alò menm sa k pa renmen l, piske se pa fòt yo. Men m remèsye gran achitèk la paske l pèmèt mwen konnen yon seri de bagay. M pral ba w yon ti anekdòt tou piti. Nou te fè yon journée de reconnaissance. Lè sa se te Lisette Casimir ki te mè prensipal. Li moute nan tèt anlè a, lè sa se prèske pote, li bouke pòdyab. Li pa ka monte paske gen anpil bagay pou eskale. N al kanpe nan yon ples kote nou te fè manje, nou resevwa moun. Nan 3 jou aprè, m resevwa yon mesaj kote yo montre m kote n t ale a egzakteman se kote Endyen yo te konn chita pou y ap gade lè festivite soltis dete. Soltis dete a l kòmanse 21 jen. Tout moun ki abite Sen Michèl gon sifleman yo tande a minwi. Nan Sen Fransik te gen yon pwen kote ki te gon kristal, lè limyè solèy la rive yon kote l fikse sou li, li fon sifleman. Lè sa Endyen yo te konn deja ap festwaye la fête du soleil, la fête de la lumière, la fête du feu. Yo konn kanpe anlè a, chita anlè a, epi y ap gade tout lòt Endyen k ap defile, y ap fè dife, y ap kwaze dife. Yo te fè m viv seremoni sa a, alò ke m pa t la. Yo fè m tounen dan le tan. E m di, gon jou, ap gen de gratsyèl anlè a, n ap rekreye l selon modènite pa nou. Ap gen de gratsyèl anlè a pou ap gade anba a. Se pa ti bagay. Zo nou ka pa bon pou fè bouton. Men n ap toujou nan sistèm lan. Paske lòm pa fini. N ap kite po sa la n ale, oubyen anvlòp sa n ale, men nou pral tounen pou n gade bagay sou yon lòt fòm. N ap pwofite montre moun yo, e n ap kòmanse avèk banbou a oubyen tamaren an. La n a pral montre moun yo e pwodui w, sa w fè deja e sa nou genyen. N ap kòmanse banbou a avan? Wi, bon, banbou a e pa mwen ki fè l. Banbou a m jwenn li la. Dayè, fe papa m di l te jwenn li la tou. Kounye a, kò l ap anvayi nou, tankou m te montre w talè a, nou ap on ti jan redui anpriz li. Nou kite sèlman yon pati pou fè kloti la. Men ou di m banbou sa ki nan lakou a, nou pa papa w di w li jwenn li. Donk sa vle di nou pa ka evalye si se don 200 zan oubyen 100 tan. Nou, oditè yo kirye, yo ta renmen kanmenm gon chif. Èske se yon banbou ki ka genyen, yon choup banbou, yon rak banbou ki ka genyen 100 tan? Èske nou ka di l konsa? Se yon chouk banbou n ap eksplwate depi dè jenerasyon, dè jenerasyon. Koupe l, gen de lòt, gen jenerasyon ki te anvi detwi l menm, men l pa janm vle detwi. Men m wè yo bay dife epi l toujou la. Li rete la. Bon, n a pral fè yon ti view, n a pral fè yon fokis sou kote nou ba l dife a deja, men l toujou repouse. L ap repouse bèl e byen. E gon ti anekdòt tou piti m sonje, nou tou piti nan lakou sa a, papa m pa la. Timoun enkyè n ap jwe nan lakou, gon lè l rive fò n te antre anndan kay. Gon fenomèn dife k fèt nan banbou a, epi se kòmsi nou wè yon lejyon gwo gwo mouton a kòn yo, kouman yo rele ankò menm? Belye. Belye. Pase, epi nou pè nou antre. Se pou n t al dòmi, men pa t gen anyen. Sa di, gen de bagay, bagay yo pa piti, frè m. E lakou a pa piti. Bon, mwen menm m ka rann temwayaj ke l pa piti, paske si m ap viv ladan l, bagay m viv ladan l, sa vle di ke. Bon, nou ka gentan kòmanse wè sa se pwawo yo. Pwawo, sa se konkonb. Ok. Sa, lè w di konkonb. Konkonb. Ok. Donk, cucumber. Cucumber yo rele l. Cucumber a, men se konkonm pa nou an. Non, se pa li. Sa se yon konkonb ki tankou yon ti melon. Ok. Ki anpil fakilte kiratif. Kiratif. Lè w di kiratif la, pou oditè ki pa konprann yo, pou lasante. Pou lasante. Vwala. Oditè m yo e telespektatè m yo sansib anpil. Yon gwòg, si w gon move gwòg sou ou, ou manje yon konkonb, menm kote a ou tou, ou soulaje epi ou tou bon. Sa, m konnen gen anpil nèg ki renmen bwè gwòg, y a pral eseye wè si yo ka genyen konkonb sa. Yon salad kri konkonb sa. E dlo sa ki wouze a, li se yon dlo ki nan lakou a. E se dlo ou mete menm pou kapab pran swen lakou a, se dlo ou peye pou li? Wi, se yon branch dinepa, byen ke yo pa dakò non pou m itilize l. Ok. Men, m pa ka bwè dlo sèlman, mezanmi. Wi, men se dlo, se dlo. Fò nati la bwè dlo tou. Se pa gaspiyaj k ap fèt. Se kreye m ap kreye pou nati la. Sa di, sa li sèvi pou ekilibre ekoloji a tou. Nou nan jaden kann nan wi la. E m wè bagas atè a. Ou ka di nou poukisa ke w mete bagas yo atè a konsa? Bon, m fèk sot moulen. Natirèlman, lè w fin moulen, sa w fè? Ou simen bagas la. Epi, li jere espas la. Li bay yon kouvèti a espas la. Paske tè a gon poumon tankou poumon pa w la. E sa k konsève vi ladan l, se respirasyon, se tou. Ti vètè yo, lè w kale tè a, solèy boule l, oubyen ou ta met dife ladan l, ou boule l. Sa k pral rive, vi tè a, bagas la, s on angrè natirèl, byo natirèl ke l ye. Byodegradab. Tande, tande, nou pa prale twò vit pou oditè yo rekonprann. Ou di 2 mo la. Ou di li angrè natirèl e ou di l byonatirèl. Byodegradab. Byodegradab. Sa vle di kisa pou nou? Sa vle di, li pral pouri nan tè a, l ap fè pati entegrant tè a, san l pa andomaje sòl la. Kontrèman a sachè a. A angrè syantifik la, kontrèman a sachè a k ap pran anpil tan. E sa a, maksimòm, li ka pran 2 zan pou l tounen tè menm jan ak tè a. Men pandan l ap tounen tè a, l pwoteje tè a tou. Paske l kreye yon vid. Lè w pran 2 boul tè w mete ansanm, li gen yon ti moso bagas ladan l, li gen yon vid ke l kreye. E se li menm ki pral pèmèt tè a respire. Respire. Jan w di a tè a gen yon poumon. Ti vè, ti bèt yo ki ap viv la, y ap pral viv pami li, epi y ap ka deyanbile. Epi tè a, li pa konpak. Yo jwe yon wòl tou nan kilti ke w fè nan tè a. Jisteman, san yo menm ou pa ka gen kilti. Bon, sa m pa t konnen l, m byen kontan se isi a m jwenn li. E nou ka wè ke w ap fè bannann la. Bannann yo bèl, pa gen pwoblèm sa, nou pa ka, pa gen manti nan sa, se bote lakou a toujou. Wi, bannann se manje, se eleman nou sèvi pou ede nou siviv. Ok. Donk, pa manke manje bò isi. Manke manje bò isi a. E ou te pwomèt nou w ap montre nou kote èske ou gen pou fè lòt bagay toujou? Paske ou di ke agrikilti, ou vle fè pisikilti, kòmsi nan, ou vle nan tout kilti yo, menm penti la, se menm ti yo. E nou prèske rive oubyen kilè n ap rive? Nou pral prèske rive la, paske nou prèske rive. Kote. Se nan zòn isit? Wi. Enben, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, paske. Sa, si w ap gade, w ap wè patat, w ap wè oliv. Sa se yon plant mirakilez. Ok. Ke jodi a anpil moun ap chèche. Gon lè m te nan Sen Michèl, m wè depi yon nèg al manje nan yon restoran, epi li vin a yon ti sachè poud, li vide nan manje a, l manje. Kounye a m wè l kòmanse pèdi, m pa konn sa k pase. Se poud doliv. Dèfwa se rasin nan, dèfwa se grenn nan, dèfwa se fèy la. Lè w di rasin, grenn, fèy, sa vle di tout sa yo itil nan plant sa a? Tout kò oliv la se nouriti, se nitriman. Ou ka manje fèy la? Fèy, mwen menm chak jou m bwè yon soup maten, yon soup pen avèk ti fèy jèn sa yo. E l p ap gen anyen ankò k ap vini aprè l, donk lè w manje l, se bon epi se fini. Monchè, se kò a w ap nitri, w ap nouri. Ok. Li konn fleri, èske l konn fleri? O byen si, m pral montre w flè a. Ok. Kounye a ou pral desann nan rasin nan, se tankou yon manyòk. Si w fouye l, w ap wè l tankou yon manyòk. Tout se nouriti. E se e pou ki rezon ke w deside mete l nan zòn kote w t ap pale de pwason? Ki rapò ki genyen antre e m poko wè rezon, m poko konprann lojik ke w m te di w ap mennen m yon kote pou pwason, epi kounye a la ou antre nan doliv, e sa k pase? Se yon pwogramasyon. M ap bwaze toutotou ti lak sa a avèk doliv. Se paske lè l pral fleri, fèy mòt yo ap tonbe nan basen an, flè yo ap tonbe nan basen an, sètèn gous ki ou wè la yo, se gous yo ye, y ap tonbe nan basen an, yo pouri, yo lage nitriman, vitamin ke yo genyen, pwason yo konsome l, epi ou pral gen yon pwason espesyal. Donk sa vle di se pa par hasard ke zòn sa a ou plante plant sa yo e w ap ou pwofite esplike nou. C'est une création, c'est une planification. Une programmation. Une programmation. Voilà. N ap avanse. Nou wè pwa kongo, pa vre? Ou fè pwa kongo isi a? Wi, e plant fetich mwen se pwa kongo. Fetich. Mwen menm depi w di mo a, w ap esplike m li. Paske mwen menm se pou oditè yo m vin travay. Nou se medya. Ou menm ou se yon sitwayen ke nou respekte anpil, nou pa gen pwoblèm. Men, lè nou mande w eksplikasyon, w ap ban nou. Kounye a la, lè w di nou se plant fetich, daprè ou, kisa sa vle di pou oditè yo ka eseye pi byen konprann? Ok. Alò, pran ti tann ou paske m ap pran yon ti gous doliv la pou ou. Yon egzèsis. Ti gous. Bon, mwen wè si m ka pran l pou ou. Ok. Bon, m gentan pran. Si w ouvri l, m pa konn si n konn fè l deja. Non, nou pa gen. Testing m pral fè nou fè a. Li gen yon lòt bagay andedan li. Oditè an nou swiv, swiv avè m wi. Si nou gen kesyon pa bliye poze yo nan kòmantè yo. Goute l, kraze l, lè w fini wa di m sa w santi. Ou di m pou m kraze l, sa vle di m pa konn sa l ye. Wi, kraze l, kraze l, vale l. M ka manje l? Tankou grenn pistach li ye. Bon, men m fè l nan non, nan non lakwa. Ou mèt kontinye, ou pral di m sa w jwenn. L ap ba w 2 savè. 2? M genlè jwenn plis ke 2. Ben, sa depan. Ay nan bò sa m santi ke li fè m on ti jan, genlè gen plis lòt gou toujou. Li sikre, li amè a la fwa. Ofiramezi l ap rete amè. Se tankou a nou sèl koni. Donk, lè w di m sa jan n ap manje la la, donk pwason yo pral manje l. Tou. E l fè on enpak sou lasante. Tou. Chak kilè yon moun te dwe manje yon ti bagay konsa daprè ou? Li konseye pou moun ta pran 5 grenn doliv ou manje chak jou. 5 grenn sa a? Ou manje chak jou. Mezanmi piga n al manje pye doliv yo non. Se pa pye a ni bwa a ni branch lan. 5 grenn pa jou. Maten a jen. Ok. Donk sa vle di si m byen konprann doliv la se yon lòt bagay. Donk tande, tande, an nou retounen pou oditè yo, nou ale twò vit, m santi e estidyo pral gen anpil travay pou l fè, men bagay yo enpòtan. Tande, ou di nou ke rasin nan enpòtan, fèy la enpòtan, flè a enpòtan, e jodi a ankò kounye a w ap pale m de grenn nan. Èske li leve tout kote? Sa vle di oditè yo ka plante l? Di m ki kote yo ta dwe plante l pou tout moun genyen l lakay yo. Tout moun ta dwe gen yon pye doliv devan pòt ou. K ap jenere, non sèlman jenere enèji, pa egzanp, si plant lan, ou manje l, li gen bon bagay ladan l. Manyetikman palan, ezoterikman palan, li gen enèji ekstrèmman itil k ap kontoune otou l. Lè w ap dòmi, l ap fè yon travay nan anviwònman w. Nan tout anviwònman lavi w l ap fè tou. Lakou w ka gen plis pè lè w gen yon pye doliv ladan l. Deja psikolojikman depi w leve w konnen ou ka pran yon fèy doliv pou w fè yon soup, grangou pa egziste pou ou. E w p ap grangou. Psikolojikman ou deja rezoud yon kantite pwoblèm. Lavi a senp mesye, li pa konplike konsa. Nan kòmantè yo nou pral gen plis sekrè pou nou konnen. Donk sa pa gen manti ladan l tout moun wè l sa se pwa kongo. Pwa kongo. E nan konbyen tan ou fè pwa kongo sa? Alò talè a m sot di w se te plant kilti fetich mwen. Wi fetich ou pat di m sa fetich la ye. Oditè yo pap bliye non. Lè m vin isi, m te gen espas sa a, m te konn wè granmoun yo te konn plante pwa kongo, pitimi sou kote l epi ou konn pitimi a pwa kongo trè bon. Yo manje. Mwen menm m di non m p ap fè sa. M te gen yon zanmi ki fè m kado yon marmit pwa kongo wouj la. Wi. M plante l, m bay tout sa. Ou konnen gen yon peryòd se 3 ti kamyonèt pwa kongo m konn ap voye Pòtoprens e Okap. La a sèlman? La. Men, e pandan n ap pale a, nou wè ke espas la anpil malgre nou p ap ka fè tout, men konbyen, konbyen espas la ta ka ye kòm espas? Èske se yon ekta, 2 ekta? Dènye apantaj la, li remonte petèt a 2001. Papa m te di m, n ap arpante, se n ap fè yon sòt de rafrechisman de lizyè. Nou p ap chèche, paske nan papye lontan yo te di 5 kawo, ou konnen peyizan lontan. Men lè sa nou te jwenn, nou te vin jwenn 4 ekta, plis konbyen 613 tya, yon bagay konsa. Toujou gen ti detay dèyè. Men nou anviwon sou 3 eta la. Yeah. Egzak. Bon. E sa vle di ou gen travay pou w fè. Se sa k fè w pa gen tan pou w desann nan bouk. Bon, men se sa m pral fè nan bouk. M gen tout bagay sa pou m fè la. Imajine w leve maten, ou rache, ou gade pwaro w la, ou rache 2 ti pye zèb. Lè w fini ou tounen sou penso a. Epi e gonbo a, ou pa manje l, ou vann li sèlman, men mwen ou gen gonbo la. Nou bouke manje gonbo. Moun isi bouke manje gonbo, men se yon bèt, se yon bagay sanwont ke li ye, li tèlman pwodui, li pwolifik anpil. Men li gen toujou ladan l la. E sa se rejton. Yo manjab wi, men yo rejton. Ok. Sa vle di sa w kite yo la se pou w ka fè plan pou w replante. Se plantil paske tout espas sa pral gen pwawo ladan l. Ok. Sa vle di sa lè nou tounen la a. Pwawo n ap jwenn. Lòt bagay nèt. Bon, mezanmi, oditè, oditè, telespektatè yo, nou tande jan bagay la ye, se yon lakou k fè prèske tout manje yo. Nou fè kann, nou fè pitimi, nou fè, m wè jijiri la a. Wi! M wè jijiri, m wè manyòk. Wi. M wè manyòk, se sa. E, zoume pou mwen, e, studio zoume, sa se manyòk, pa vre? Wi, si w vle rache youn la, w ap wè manyòk la menm. A, m pa konnen, mwen m pa mande pou yo rache, men se pa mwen ki mèt lakou a, men on manyòk ret on manyòk. Li ka pa gwo, men w ap wè manyòk. On manyòk ret on manyòk. Wè, li pa donnen tèlman, men tout sa se manyòk, yo rete nan tè a. Retire nan tè a pou moun yo wè. Rete nan tè a. Donk, se sa k manyòk la, si m byen konprann. Ban m pran yonn. Se sa ki manyòk la. E nou konnen manyòk la se li k fè yon pakèt bagay. Wè, men ni papa. Zoume pou moun yo pou mwen, paske sa pa gen manti ladan l la. Donk, a se la. E nou tou retire l paske nou pa ka kite l gaspiye. Non. E piga oditè yo di m lòt bagay non, e telespektatè m yo. Lè n retire l la, sa vle di sa se yon tè n ap prepare nou pral met lòt bagay. Okontrè nou bezwen manyòk la sòti ladan l menm. Ok. Men sa nou p ap mete l anba tè ankò, nou tou kenbe l. Non, sa manjab. Manjab, ok. Depi l manjab se pou mwen. E Marcela Fernando pa manje manyòk. Si nou konn wè Marcela k ap manje manyòk, n a di sa nan kòmantè a paske mwen menm m kenbe manyòk sa. E sa se, men sa se menm kann nan toujou ke w t ap kiltive e ou mete bagas yo. Nou nan pwosesis de trètman sòl la la. Sa sa n mete a se. Se pa, se pa, se espre w fè menm. Wi, se trètman sòl la. Ah, ok. N ap trete sòl la. Sa vle di chak fwa nou nan videyo a la a, moun y ap gade yo wè e bagas, yo dwe konprann ke se ou menm menm. Sòl la n ap trete. tòl la n ap trete. E ou oblije peye lajan pou, a san kwè ou ta lage l yon sèl kote, ou pral wè yon pil la ke yo pa t fè sa. Moun k ap simen l pou ou a, fò w peye l pou sa. Ok. Sa vle di se yon bagay, se espesyal. Pwograme. Pwograme. Pa gen, e kot, kibò pou m fè pou m al nan banbou? M bezwen fè moun yo wè banbou a. N ap fè dwat devan nou. Dwat devan nou pou n al nan banbou. Oditè yo, ann al nan banbou. Radyo Sen Michèl, tout moun konn frekans lan. Gon bagay ki an vwa de disparisyon, se pòm dakajou. Pale avè m, pale avè m. Depi se sa w dwe ban nou jodi a, ban nou tout. Nwa dakajou, pòm dakajou, men pye a. Nou manje anpil nwa. Nou konn nwa, se nan nò sitou. Ok. Men nwa sa a, nwa sa a m ap gade la a. Se pa epòk li, se sa k fè. Men y an flerezon. Oh, men m wè l gen nwa sou li. Y an flerezon. Li gen nwa sou li. Wi. Li gen nwa sou li. Men se li menm yo konn ap fè, yo vann nan makèt yo. Nwa a, wi, se li menm. Enben bon, sa vle di la jodi a m pa ka enimere konbyen e plant. Non, nou rich, mèt la. Ou rich. Nou rich. Ou rich. Se sa k richès la. Èske se sa k fè tou ou pa anvi pati de tanzantan oubyen ou sispann vwayaje? Ou, yo di m ou fè anpil, ou fè, ou al anpil kote. Men ou te ka rete, pa egzanp, ou konn yon kote tankou Ewop, ou ale lòt, bon, m pa bezwen di, mwen menm, m tande nan radyo ke ou vwayaje anpil. Ban nou yon ti detay pandan n ap pral nan banbou a. Gon nosyon, m sot di w, si m fèt Sen Michèl, m gon misyon pou Sen Michèl. Si m al kache yon lòt kote, m p ap ranpli misyon m. M vin la a pou m fè afè m. Ok, men. Epi tou, m gen tèlman bagay pou m fè bò isit. Sa m pral fè nan yon peyi etranje? M ka, o bezwen, pa egzanp, kounye a la y ap goumen avè m pou m al patisipe nan yon ekspozisyon a Londres. M ap gade. Yo di fevriye 2024. M ap gade. Menm paspò, menm paspò m pa. Ou pa menm enterese sou sa? Li ekspire. O la la. Bon, antouka, men si m ta fè yon ti koudèy nan paspò sa la, pou n montre oditè yo, n ap wè anpil ti detay ladan li. Ou lib, ou lib, ou lib. Mezanmi, Itali, Ewop, Frans. Tout Lewòp nèt, dayè lè w gon Schengen, w al kote w vle ladan l. W annik pran yon tren. Bon, men nou gen tout sa yo la. Ou ap wè kote yo met so dantre. Oditè, fò m di nou, telespektatè m yo se moun espesyal wi, paske yon moun ki gen tout viza sa yo, li pa deside vwayaje. Sa se banbou. Sa se ti piti a ke n ap bat pou n detwi a. Sa e ti piti a. N ap zoume sou li. E ou bay dife plizyè fwa. Plizyè fwa, nou ka al konsilte. Nou kapab konstate l paske. Men l gen lavi di, li pa vle ale. Ah. Bon, m pa t konnen m ta pral nan tout bagay sa yo jodi a la non. M te jis konnen. On ti nosyon, jiskaprezan nou pa santi on ti gou amè nan gòj nou? Jiskaprezan m ap byen pase la. Nan gòj nou, doliv la wi. Li fè m byen. Tankou se son grenn, son konprime m t ap bwè. Yes. Si n konstate, n ap wè ti dife yo la. Ou ba l dife e l repouse pi rèd. Li fèk kòmanse pouse dayè. Paske ou pè pou l pa pran tè a. Non si l pran gen bagay m ap bezwen. Byen ke li menm ka gen misyon l ekolojikman pou l ekilibre lakou a men m pa konnen. Bon, de tout fason, li la pi rèd. E nou te pwomèt moun yo banbou de tout fason, nou wè banbou, nou wè pwa kongo, nou wè gonbo, nou wè manyòk. Sa vle di gen moun ki gen plis tè pase w nan bouk la wi. Bon, ou wè bagas sa yo, se bagas ki pa t simen. Se bagas ki gen nan 2 zan, wi, li vin yon konpòs. Jis kounye a ou ka itilize. Menm sa, sa ap toujou ka itil tè a. O byen si. Ok. Ou mete l pouri ak tè a epi li vin fè yon konpòs. Donk sa vle di ou menm ou pa achte angrè nan men moun vin met la? Si m ta gen pou m achte, se nan gwòt la m al pran kaka chòvsouri, m melanj avè yo. A ou se yon nèg ki dwòl, ou pa ka kaka chòvsouri. Gwano! Men gon bann moun kap swiv ou, ou pa ka fèl tande son dirèk li ye, son videyo tande. Nan nan e pa e pa blag Lè n di bagay kouman se kreyòl nap pale? Non men tan wi mwen m dakò men la wap fè konprann. Alò kaka bèf tou wi, kaka chwal, kaka bourik, tout bagay yo ladan, kaka poul. Bon, telespektatè yo bagay la gaye nan menm bon m bay vag paske m pap ka gen konpa sa paske mwen menm m panse ke etanke nèg eklere ou konprann. Nèg gwo konesè, ou ta pral achte de twa sak angrè. Men m pa t di sa pou te di m ou lage m nan bann kaka, kaka chòvsouri. Ah bon. Tann mwen. E angrè a se yon pwodui chimik ke l ye. Lè w mete l nan tè a, m sot ap pale w de ti eleman an minyati ki konpoze tè a. Wi, wi. Sa nou pa wè yo. Paske se selil yo, se yon bagay atomik ke l ye, se de ti bagay. Ti bèt ke w pa menm wè, fò w ta gen mikwoskòp pou wè yo. Lè tè a pa jan nou wè l la, se pa sa l ye vre. Non mèt la. Lè w pran angrè a ou mete l touye tout ti bèt sa yo, ofilditan, ou p ap gen tè ankò non. Ou vin gen yon bagay, yon mèl kòs. Yon bagay, menm yon pye kann li p ap ka ba w. Paske li pa nouri, ou tiye l. Ay, oditè yo, nou tande bagay yo. Non sètèn fason, lasyans ap travay pou tiye latè, pou detwi limanite. Alò ke yo gen konesans pou te ka fè lòt la, wi. Men, Men bio a son lòt. Bio a. Anbisyon, bezwen de, du gain fè ke yo bezwen se mass production yo bezwen. Anpil pwodiksyon, anpil, ou son konn gon seri de kawòt ou wè yo gwosè sa, men kawòt sa pa gen 5 pousan nitriman fas a ti piti ou wè. Sa vle di lè w mete bagas la ou fè on ti kawòt men l piti, men li gen anpil vitamin. Li gen anpil bagay ladan. Tandiske, m ap repete sa w di pou moun yo konprann paske ou lage l on jan, e lè nou wè gwo kawòt la soti lòt kote, fòk nou trè pridan paske l kapab gwo e l manke vitamin. Pandan w di sa, lotrejou m t ap tande nan bagay kanal la, y ap moutre nèg yo gon seri de chou yo, men gwosè chou yo, men bay zoranj yo. Epi, de twa jou yo fè yo pa ka voye l isi, yo tonbe pouri. Yo pa ka manje yo, jete yo. Tandiske chou pa nou an, lè l fèt, li fèt san bagay sa yo, ou ka mete l nan kay la, ou bliye l. Si w vle w peze l tou, w ap wè men w pa rantre ladan l. Paske l konsistan. Men, antouka, mezanmi, sa se yon kou nou t ap fè pou moun yo, nou moun ki t ap, moun k ap swiv nou yo k ap konn sekrè a, e se sa k fè fòk yo pataje l avèk lòt moun. Donk kounye a nou nan banbou ou te di m ki pi gran pase papa w la. Bon, papa m di m li pi gran pase l, m pa t pale a granpapa m, m pa konn sa yo te konnen. Men i ka pi gran, i ka gen plizyè jenerasyon sou li san nou pa konnen. E ou vin jwenn li la, e l toujou la, ou kiltive l, moun konn sot lòt kote vin pran ladan l. Monchè, nou bay, bouke bay moun. Se pa douzèn nou konn ap bay moun. Lè w di bay, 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 sa vle di se. Bon, depi moun nan bezwen banbou, ou konnen banbou a fè anpil fonksyon. Si w pase nan zòn nan, w ap wè yon pakèt peresil, yon pakèt drapo, se banbou pou ba yo l. Defwa lè moun sa yo, yo fè echafodaj avèk banbou. Sa vle di li itil pandan l nan tè a, li itil pandan yo fin pran l, li itil tou paske li fè yon pakèt lòt bagay. Yo fè panye. Chinwa yo ban nou anpil fonksyon. Yo fè panye, chinwa yo fè mèb avè l. Yo fè, oh, yo fè mèb. Yes. M sonje yon nèg yon towo ki te konn fè sa. Preval te mete yon gwoup nèg Mamlad ki te konn fè bagay sa. Donk sa vle di nou gen banbou, me kacheman, me siwèl, monben, mezanmi lakou a gen tout sa k ladan l. Donk, bon, s on plezi mwen gen pou m peye mesye e Radyo Sen Michèl yo pou vizit sa ke yo pèmèt mwen fè. E jodi a nan bèl espas la oditè e telespektatè yo, pa bliye nou te di ke jodi a nou sou Lalomas, Lalomas nan zòn espesyalman Loran, Kafou Loran, pa bliye tè sa a, espas kote m ye a, touche sou Kafou Loran, Kafou Loran ki twouve l a kèlke mèt de gwòt basen Loran, ki jodi a kapab konsidere kòm yon pak de lwazi, e nou pral gen sipriz toujou pou n montre nou ak menm lakou sa a kote gen yon koneksyon ki fèt ant basen Loran e lakou isi a, paske gen lòt bagay k ap vini toujou, n a pral wè yo pi talè. Ou mèt, kounye a ou mèt kanpe, n a prale espesyalman nan, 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 nan tama, non, nou t ap nan tama. Tamaren epi tablo. Nou pral nan tamaren. Ou wè, sa s on pil bagas wi. Depi, ki pa t simen. Wi, m gentan wè sa wi. Ki pa t simen. M gentan wè sa. Vin nan gwòt, wi, pwomèt yo, fè yo pwomès la. Monchè, pi gwo bagay m bezwen Radyo Sen Michèl fè, se pou l ta vizite planisi sa k anlè a. Kote gen yon trantèn de gwòt. Alò, m ta di des appartements souterrains. La kote m ap gade ki gen pil rak bwa sa a. Jan w wè la, lè w moute pi wo. Bon, ou konnen m s on moun ke m fè konfyans anpil. Enben fò n al wè kounye a. M pa ka di Se pa kounye a non. Men, sa w ap di m la a kòmsi on bon jou nou mèt tounen, ou pwomèt nou w ap met on ti tan pou nou? N ap bay tan, nou pral wè ansanm, n ap fè eksperimantasyon. On kantite de Sa k pi bèl, sa k pi bèl la, sa k pi bèl la, gon kote k rele Sen Charles nan gwòt yo, Il paraît ke ansyen yo te gen anpil konesans. Si w al nan Sen Chal, w ap wè se kòmsi gen yon liy dwat ki soti nan Sen Chal k al nan do legliz katolik la. Sa vle di se pa yon bagay yo fè pou gremesi. Gen yon liy envizib ki fèt pou yo fè konstriksyon. Sa se yon lòt bagay. Pi lwen w a konprann. N ap kite l, n ap kite l pou moun yo. Y ap pral fè mesaj la pase paske pwochèn videyo, pwochèn pwogramasyon ke n ap fè yo, m panse ke direksyon pral travay sou sa. E lakou a gen mango, nou te bliye di moun yo sa, anpil pye mango nan lakou a. Gen k donnen toujou e y ap plante lòt, gen k ap grandi. E nou wè lakou a gen anpil lòt bwa ke nou pa di. E pa bliye, nou pwomèt nou nan fen videyo a, yon bwa ke menm fèy la enpòtan pou ta genyen l nan pòch ou lè w ap prale lakay ou. Donk, bwa sa a, n ap wè l an dènye. Men la, kounye a n ap pale de tamaren. E la, s on pye tamaren. Wi. E li deja ap donnen, wi. Wi. Apre konbyen tan ankò nou ka jwenn yon ji tamaren nan men w? Paske ji a s on videyo espesyal l ap ye. Nòmalman, nou an mwa janvye, disi debi mas, n ap gen full tamaren. Dakò. E ou tou raple nou e ji tamaren an ki sa l genyen ladan l kòm sekrè? Paske nou Alò pa sekrè, sa di valè. Valè, ok. Valè nitritiv li, son fwi ki ede w kòm yon aliman konplè, kòm konpleman pou palye a anpil feblès, anpil fay. Anpil maladi ke w ap sibi, ou viktim, se paske ou manke yon seri de nitriman. E li menm li ede nou jwenn nitriman sa yo. Yes. Pwoblèm ren, pwoblèm pwostat, li jere tout sa sa yo. Bon, on sèl plant ke m p ap poze w kesyon sou li nan lakou a paske gen twòp plant. Bon, sa se lakou dè plant. Ou te ban nou on non wi lè nou t ap kòmanse. Raple l pou moun k ap swiv nou la yo. Lakou dè zeboch. Lakou dè zeboch. Ok. Ki vle di anpil bagay. Wi, se tout bagay ap kòmanse fèt. Yo poko fini non, se gen yon detay. Sa se flanbwayan, e pa vre? Palma Christi. Gen moun andeyò lè m te ye yo rele m Maskriti. Sa a se yon lòt bagay ankò, pa vre? Enben ok. Epi nous avons le fameux, kòman yo rele l ankò menm? Kote n prale kounye a? Nou anfas li la, sa di li akote flanbwayan. N ap zoume, n ap zoume sou li. Se, si nou rele sa, sa m te di w talè a. Kasya. Sa se kasya. Li rele kasya tou kou. Alò ke se, sa se akasya. Ah non, la m tande, m pèdi, m pèdi. Oditè m yo, m p ap kite sa. M p ap fon, fon ti ede telespektatè m yo pou mwen. E kasya, akasya, sa vle di kisa? Kasya. Wi. Akasya. Lanati gen rezon ki fè l bay non yo. Sa, se pou lèzinisye. N a gentan pale bagay sa yo. Ok. Les fouilles à porte de l'histoire spirituelle. Y a poze nou kesyon nan kòmantè yo tou n a reponn. Men kasya a se yon bwa ki gon koulè espesyal, li nwa lè w fin siye l, li dirab, li dire plis pase. Lè w fin siye l li nwa, e yon planch, kòmsi l ba w yon planch ki nwa? Nwa, ki gon dizay san w pa bezwen pentire l. Plis l ap vyeyi, plis li di tankou yon bout fè. Yo fè mèb avè l tou? Wè. Oh. Bon. Talè, mande l, lè l di pou lèzinisye a, mande l ki inisye, di gen masonlòj, gen chanpwèl, mande l nan kisa. Talè. Wi. Tout non òd inisyatik se non. Ann ale. Nou retounen apre akasya pou nou retounen nan kasya ankò yon fwa. Ou te pale de inisye talè. E sandout gen moun ki gentan poze kesyon an nan kòmantè yo. Ban nou yon ti detay. Inisye kisa? Initiation à la technologie ou à la vie mystique? Bon, inisye. Jan w ap dekri l la, ou vle pale don debi. Se yon moun ki ouvri yon pòt pou l al chèche konnen plis bagay toujou. Wi. Yon inisye se yon moun ki dedye vi l a la rechèch e a la pratik de l'amour. Mentnan, il y a des ordres initiatiques de tout genre. Gen tout. Vodou se yonn, pwotestan se yon Se yon òd inisyatik. Katolik se yon òd inisyatik. Ah, donk, sa, tann, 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 sa vle di, menm jan mwen menm mwen ka deside di ke lè m antre nan masonlòj mwen inisye, donk si m al legliz tou m inisye? Se yon inisyasyon li ye. Batèm lan se yon eprèv inisyatik ke li ye. Mezanmi, m pa t konn koze sa yo. Bon, pa ban m anpil tan ankò pou mennen m nan tablo yo, paske m anvi wè tablo. Ou te di tablo yo, Nou gen ti choublak la tou, wi. Wi, choublak la vle di sa l vle di a, nou pa bezwen bay tout detay, paske gen moun k ap pral mande nou kesyon ke nou p ap ka reponn tou. Nou raple tout moun, se yon vizit espesyal ke Radyo Sen Michèl kòm medya deklannche 2024 la kòm kado pou tout oditè yo. Telespektatè k ap swiv nou sou rezo YouTube nou, se Radyo Sen Michèl. E la nou nan on lakou espesyal ki chaje avèk sipriz, pou nou pa di de bagay ki ekstraòdinè. Se sa k fè li t ap di ke l s on elèv, li t ap di ke l s on apranti, li t ap di ke li s on senp moun. Vwala, men sa sa vle di senp moun. Senp moun ki vle di pou nou yon moun k ap chache konprann chak jou on seri de bagay ke l kòmanse e ki pwograme dans le futur ki pa janm fini, e l di ke l fè yo konsa menm paske yo enfini. E se senp! Sa vle di, m ka deside demen maten, epi m deside met on pye bwa la. Donk, la a, ou wè l poko mete anyen ditou, men sa pa vle di ke l pa gen anyen. Donk, ban nou yon ti detay de tablo yo, m pa konn pa kiyès w ap kòmanse, paske la, nou konnen nou gen anpil bagay nan men nou. Dekri 3 ladan yo pou nou. W ap kòmanse la? En principe, l'artiste ne peut pas se décrire. Ah, ok. Bon bagay nou t ap mande, wi. Paske atis la se yon vektè ke l ye. Sansasyon an pase, mesaj la pase, epi li menm, pa entèmedyè men l, oubyen bouch li, paske gen nèg ki penn ak bouch yo tou, yo pran penso a epi ok. Mesaj la pase. Li rann li, sa l ap gade pèsonn pa ka wè a, li rann li palpab, li rann li vizib. Tout tablo ki la gon istwa, yo vle di yon bagay. De anpil fwa se, m leve a minwi, dezè di maten, m mete limyè epi m ap gade oubyen m sisote nan dòmi, gon bagay ki vini, ki voye m sou tablo sa pou m al jwenn yon bagay. La sèl choz m konnen, nan sètèn koleksyon w ap wè la a, ou ka wè dans. M t ap trete yon sijè, les noirs. Dènyèman m wè yon ti videyo k ap di blan ap fè kòb, lòt ap fè kòb, tout moun ap fè kòb, nwa ap danse. Yo pèsiste sou sa. Men la danse nègre, li tèlman di bagay pou mond lan, li tèlman bay moun lè pou yo kreye. Lè nwa y ap danse a, se nan dans lan blan y ap kreye, y ap pran liy, y ap kreye. Donk, il paraît que la race noire kòm nwa, lè w dekri l kabalistikman palan, nan langaj grèk, ebre a, li siyifi 26, sa di Dieu habite le noir. Noir siyifi Dieu. Sa di s on antite kreyatris ke l ye. Donk nou pa gen pou nou imite lòt nasyon yo paske yo fè gwo bagay oubyen gwo envansyon, men nou menm kòm nwa, nou gen pwòp kilti pa nou e se aprann pou nou aprann aksepte nou. Se sa w vle fè pase la kòm mesaj. Bon se nou k ba yo sa pou yo fè a. Se nou k matris la. Sa mwen chèche ankò. Nou pa gen pou nou imite yo. Se nou k matris la. Se yo k ap imite nou. Se yo k ap, se nou k matris la. Bon, se yon vwayaj li ye, yon vwayaj li gon kote l kòmanse, n ap avanse. Bon, tout sa yo se kreyasyon mesye a. Men, tande, konbyen tan konsa tablo sa yo ka genyen si n ap kòmanse depi premye fwa ou te kòmanse ap pentire? Menm si nou pa t chita sou chif, jodi a nou pa t chita sou dat, paske nou te jis vle fè yon ti pale avè w, men ou antre nou nan yon lòt mond la e nou pwofite poze kesyon yo. Depi konbyen tan, daprè ou, ke ou kòmanse renmen penti? Sa vle di nou t ap pale de inisyasyon talè a. Ki lè w, daprè ou, a ki laj ou inisye la peinture? M kòmanse penn a 24 an. Men depi lekòl, lè m t ap fè ekri dat, se te desen m t ap fè. M gen 67 an kounye a. Donk, w a imajine. Depi kilè m ap penn? A di depi kilè m ap aprann. Depi lè w ap aprann, w ap penn. Oditè yo ap eseye konprann tou sa sa vle di. Donk nou pa ta pa. Peindre. Li pa, nou pa ka jwenn non menm premye tablo ke w te ekspoze. Nou pa ka jwenn li la. A nou pral wè yon liv. Ki genyen kèk tablo. Ki pral mete nou an 1984, 85. 84, 85, sa vle di se epòk bagay makout potko disparèt. Yes. Gen yon liv ki pral mete w, ou pral wè l lòt bò a, l ap wè. M ta swete w pran kèk sketch si w vle, kèk ekri menm, w a lanse. Bon! E jan n di l la mezanmi, e se tout yon vwayaj e ki kanmenm ap rive nan yon fen. E avan vwayaj la fini, m wè kèk dokiman la, si ke w pèmèt mwen, sa s on paspò. Sa vle di w pa gen pwoblèm vwayaj vrèman. E mezanmi, fon ti gade, fon ti gade. Nou p ap ba w tout bagay yo non, men wè, nou wè. Moun nan pa gen pwoblèm vwayaj non, wè. Pa gen pwoblèm vwayaj, men yo. Men yo, e pa yon sèl, genlè se plizyè. Mezanmi o, anpil vwayaj. Anpil, wi. E jodi a ou pa deside vwayaje ditou, se sa? Bon, m pa gen tan. Viza pi rèd eta, eta Schengen yo, ou konnen Schengen nan valab pou tout Ewop la, e tout moun k ap vwayaje ki di Ewop, tout moun konn sa sa vle di. Donk, yo klanpse yo ansanm. Epi w deside. Yo tou defini. Epi w deside ret la. Bon, sa m pral fè lòt kote ankò, mezanmi. Gade, m espere ke entèvyou sa a li ede lòt k ap kouri kanpe. N ap kite sa la e nou prale avèk sa. Pou yon rezon, n ap kite sa la. Epi nou prale avèk sa. Bon, ou te fèk kòmanse wè tablo, pratikman. Tablo pi rèd. Tablo pi rèd. Sa se radyo w, premye radyo w? Yonn nan premye yo. Yonn nan premye radyo yo. Yonn nan premye yo, men sa pi ansyen pase. Studio ou zoume? Yonn nan premye radyo yo. Radyo sa ka gen yon twazan, katran, dezan? Oh non, sa nan ventèn. Ventèn. Yon radyo de plis de ventan. Lè sa se gwo jènjan ki pa gen. Sa nan senkantèn menm oubyen. La se gwo jènjan wi. Wi ki kalite bagay sa? Sa se premye esè boombox. Wi men non sèlman premye esè boombox, fò n retounen avèk moun yo nan listwa paske w sot pale de tonton makout talè a. Donk il fut un temps Timoun, ti sitwayen, nenpòt moun pa branche radyo. Ou pa kapab, y ap arete w. A pa n di l ansanm? Y ap arete w. Y ap arete w, tonton. E, non, mwen m pa prese. Depi w wè se bagay sa yo, m pa prese. M konnen estidyo a gen travay pou l fè, pa gen pwoblèm. Men sa, s on ansyen pwodui. Prèske, wè. Ou pa louvri? Oh yes. Zoume. Sa a merite zoume. Hein. Sa merite zoume. Sa son plak. Yes. Vinil lontan yo. 33 tou. A di la mizik gen tap jwe la. Se jis nou poko ka tande l paske l pa aktive. Nou pa, nou pa. Men vibrasyon an deja kòmanse fèt la. Yes. Bon, si w te di m sa se yon fim nou t ap moute epi nou t ap refè listwa. Men, pa gen pwoblèm. Donk. Men nan jwe nou ka fè yon bagay, n ap mete l jwe epi nou fè tande. Nou ka fè l jwe pou moun yo? Wi, l ka jwe. N ap bay li nan yon ti short. N ap bay li nan yon ti short pou moun yo. L ap jwe. Men vwala, oditè, telespektatè, se tout ti istwa sa yo ke nou te bezwen fè w vwayaje dan le tan. Sa se te yon ekspozisyon. Ban nou yon ti detay sou li paske nou prèske. Sa se te an 2008. Jean Baptiste Roosevelt. Ou wè kounye a m konn kòman w rele wi. Ah, mèsi. Oditè yo ka wè li, Jean Baptiste Roosevelt. An Repiblik Dominikèn. Atis entènasyonal k ap soti an Ayiti. Procedente. Bon, m pa twò fò. Wi, procedente de Haiti. M pa twò fò. K ap soti an Ayiti. Epi w te fè ekspozisyon sa le 25 jiyè 2008. Nan Eduardo Art Gallery. Ok. La Romana, Repiblik Dominikèn. Se te yon bèl eksperyans. Trè bèl eksperyans. Sa m sonje nan eksperyans sa, gon koleksyonè ki rantre ki lwe yon suite d'hôtel a Santo Domingo. Epi l di m envite tout zanmi m. M wè jou sa m wè kot Dominiken manje vre. Tout bwason k genyen, nou pran swit anlè a. Non, depi w di swit, tout moun eseye, la, y ap konprann sa swit la vle di. Epi manje, bwè, bèl fèt. Pou yo te akeyi atis la. Li te vin a tout fanmi l, epi lè l fini, l al fè wout li. L asiste ekspozisyon, l al fè wout li. Ou viv de pwodui sa yo, e si n ap pale de ekonomi, yo ede w fè kòb? M konnen ke w fè l par amour deja. Se li k ban m tout kòb ke, tout bagay m fè. Tout sa m fè. Gon lè, premyè ekspozisyon. Paske ministè apèn retounen avèk li nan lekòl, nan art la tounen nan lekòl, se sa k fè mwen poze w kesyon an, li entansyonèl, paske mwen menm se pwofesè ke m ye e mwen anpil lekòl pa fè l, malgre ministè a di pou yo fè l, yo pa fè l, donk, e kisa w ka di moun k ap tande nou la? Men nou an pèt de vitès kounye a, paske l'art ne s'enseigne pas, tout moun kounye a, se pratik, se manje ti ba vant lan, bèl lajan sou kont yo, bèl telefòn, yo pa, mesaj la pa pase paske on œuvre d'art son, li depase konbyen liv, ou gen dwa ekri 30 liv sou on pyès d'art, on sèl œuvre d'art. E se sa ki pèmèt nou wè jodi a sa nou ye, pou n konn kiyès nou ye. Lè w al nan mize, ou ka chita, ou ka pran tan pou jis swiv sa k ap fèt, sa k te fèt. Anvan n ale, èske w gen yon eksperyans ki te tris pou ou e ou ta pataje l avèk nou avan n ale paske nou pale d anpil bagay, nou di anpil detay pou moun yo e men anvan nou tèmine daprè pwogramasyon nou, nou te vle poze w ti kesyon sa a. Èske gon bagay, gon moman ke w te vrèman tris pandan m wè w ap pale a m santi ke w kontan men èske te gen nan istwa sa a nou sot di la yo youn nan moman yo ke w te tris anpil? Sa k te pase? Monchè m gen M gen de twa moun, alò, fòs, eleman ki pa janm zanmi m. La peur, le chagrin, la tristesse, le découragement, yo pa janm pase bò kote m. Paske ma force, mon enthousiasme, mon inspiration sa vini de mon intérieur. Tèlman rèv mwen gran, k ap patoje m, tout aprantisaj m ap fè m konnen fò m fwape pye m. Lè m fwape pye m, m aprann leve l yon lòt fòm. Ok, men sa pa oblije fè w tris pou sa. Gon lè, premyè fwa m pral vizite Lafrans, lè sa m te envite par le Louvre, l'Académie des Beaux-Arts de Paris. Epi, m rive an Frans paske m te fè setan m pa t janm vin bò isi a. Dapre pòs gran nèg mwen, m rete Pòtoprens. M debake Matinik, m moute yon avyon ki fè dizèdtan, uitè oubyen sa l te ye a, m debake nan Òli, menm kote a yo tounen m nan menm vòl la. Paspò sa m pèdi l, lè m rive nan ayewopò Pòtoprens yo vòlè l paske l te gen Schengen ladan l. Lè sa a depi yo wè Schengen, yo wè lajan. Se li k pou ta fè m tris, okontrè. Se yon leson. Monchè w konnen se yonn nan gwo boyin yo. Lò avyon fin dekole kounye a, ou nan zòn de tirbilans yo, yo fè w met senti, men lè w retire senti, epi avyon sot isi prèske rive kote n te chita lòt bò a. Lè w anndan l, epi nan twalèt la m ale, bò twalèt la, tout nèg, tout koulè, n ap koule tafya. N ap bwè. Nan avyon. Blag ap bay. Lè sa ou pa gen lang non. Tout nèg konprann tout nèg wi. Genlè se senbòl leve vè a k fè bagay la. Se sa k pou ta fè m tris. Bon, m pa t tris. M bwè gwòg mwen, bounda louvri. Vwala, e se la ke nou. Rete ilan ilan. Nou ta ka met on bout. Rete ilan ilan. Nan premye vwayaj ke nou prezante sou radyo Sen Michèl de Latalay ak tout rezo ki anndan yo. Men fò m di nou byen jodi a, nou te pwomèt nou on sipriz nan fen an. E kòm sipriz yo toujou rete pou lafen, ann al gade dènye byen, dènye pwopriyete, dènye espas ke n ap vizite nan lakou a pou nou kapab klotire bèl vwayaj sila. Ah, ok. Ok. Mwen met ret kote w ye a. Hum. Raple nou non an ankò. Ilan ilan. Ilan ilan. E yo di l soti ann Azi, ann Afrik. On pyebwa. Se pou tout limanite. Wi. Sèl bagay li gen de fakilte ekstraòdinè. Fèy la gon sant. Fèy la gon sant, ou vle di m li gon, m pran, m pran, m pran sant on bagay. Li gon pafen. Wi, m pran sant on bagay la. Donk se fèy la ki ban m sansasyon an. Lèswa, li pafime tout lakou a. Men flè yo anlè a. Ti jou nan yon gòl n te ka pran kèk. Ilan ilan. Ilan ilan. Li leve pou kò l, se ou ki te plante l? Non, li pa janm leve. M t ap chaje la. Se achte m t achte yon ti plantil. M pa janm ka wè kouman l repwodui. Epi li rete la, l ap bay lakou a, m ta ka di tout bote. Non, li kase plizyè fwa, okontrè, m pral tante koupe tèt li paske li twò wo. M ap pèdi anpil trezò la, gade flè anlè a m pa ka itilize l. Men w di flè a, èske li gen itilite? Kòman yo ka itilize l? Pale avè nou, pale avè nou pou nou konnen paske moun k ap swiv nou la, fò n raple nou ke nou nan yon vwayaj. Vwayaj sa yo, se de vwayaj ki gen yon koneksyon spesyal avèk kote nou ye a. Sa vle di, menm si direksyon an, ekip la, gen pwòp kesyonman pa l, avèk pwogramasyon pa l, preparasyon pa l, paske avan nou vin la, se 2 semèn de preparasyon. Men lè nou fin rive nan espas la, m ap raple nou sa, li mande n pou nou adapte nou a zòn nan, a reyalite a. Donk, la a, plant sa non sèlman li gen yon odè ke l degaje, m ap swiv li la, m ap m gentan gen odè a avè m la kote m kanpe a, m potko remake sa, paske m avan m avanse, men li espesyal. Èske l fè pafen? Wi. E flè a li menm, m ta ka di, men se paske m pa ka wè flè a la, men ou itilize flè a ou menm? Wi, sa, m fè pratik. M pral ban nou wè enpe. E yo vann li sou mache a, li ekstrèmman chè. E yo fon byennèt avè l, yo melanje l avèk woz, yo melanje l avèk jeranyòm. Men son bagay ekstra, se pou li, se a lizaj dè konesè. Èske se dlo oubyen se kleren, kisa pou m met ladan l? Ou ka met pafen, ou ka met lwil esansyèl, ou ka met alkòl. E l ap pral ba w menm odè sa a nan lwil la. Ok. Y ap ba ou l. Otre choz, la yo ekri anpil liv sou ilan ilan. Yo bay de resèt fetich avèk ilan ilan. On nèg ki met on ti flè ilan ilan nan bous li, nan tèt kabann li, li pa fouti pa byen reve, nan bous li pa janm, pa gen dwa janm manke kòb. Donk sa se ilan ilan. E tout gran mistik yo, gran ansyen konesè yo, yo pale de ilan ilan nan resèt yo. M wè flè a wi, flè a fèt tankou son pyèv nan lanmè, se, m wè l gen plizyè, se li menm sa m ap gade a la, se flè a? Men m vle jwenn yon ti branch flè pou nou, pou nou palpe l. Pou nou wè l, pou nou fokis sou li, pou nou zoume sou li. M te jete l. E flè a? M gen flè a nan men m deja. Mete yon ti branch flè a. M vle l kanpe. Wè, ou mèt zoume sou li konsa patou.